ke n ap pèdi l, e m panse ke gon bagay ki sot fèt nan jou yo la ke ki ekstwòdinè, kote ke yon seri de gwo tonton lòt atis nan lòt endistri ap chante yon mizik konpa ki fèt, ki chante pa Joey Dwèt File e pwodui pa Joey Dwèt File. M panse ke sa se yon pa an avan ke l ye. E se si ke n ap pran pa yo trè dousman, men sa ki enpòtan se ke n ap avanse. M panse ke n ap avanse vè lòt endistri yo, ti pa ti pa, men nou kòmanse ap fè l lontan. M pa kwè ke gen anpil lòt nasyon ki pa t menm okouran de sa k rele konpa. Kounye a, yon moun pa ka di m ou pa konn konpa, ou gen dwa pa konn tout mizik konpa oubyen tout atis konpa, men omwen ou konn kisa k konpa, paske gen yon travay ki kòmanse fèt. So, m panse ke nou menm kòm atis, nou pral eseye kontinye travay nan liy sa a, pou n eseye ekspoze konpa a plis, pou nou jwenn plis rezilta. Men, pa bliye tou, lè peyi nou gen fòm de imaj sa yo, li reflekte sou endistri pa nou an tou. So, se yon travay ke nou menm nou pral goumen pou n fè, men ki pa twò fasil.